Kòman nou ye guys? M espere nou tout nou anfòm e m konnen nou tout n ap batay pou nou wè kòman n ka jere entènèt lan. Nan videyo sa a m pral fè yon senp konklizyon de Google AdSense. Konbyen kòb AdSense pran sou ou lè l ap peye w e ki tout bagay ou bezwen pou Google AdSense kòmanse peye w. Ok, premye bagay lan se konbyen kòb AdSense pran sou ou lè l ap peye w. Nòmalman, m toujou renmen lè m ap pale pou m pale ak prèv. M pral moutre nou kote yon manm AdSense t ap pale de konbyen kòb li pran lè l ap peye w. Google does not charge you a fee to receive your funds, but you may be charged fees by your bank on wire transfer payments. You'll need to contact your bank to inquire about any exchange rate fees or other fees that may apply to your wire transfer payments. Se jan nou t ap gade l lan AdSense pa pran yon goud sou ou. Kòb yo pran sou ou a, sa gen rapò ansanm avèk peyi w ap viv lan e bank w ap itilize a. Sa pa gen okenn rapò ansanm avèk Google AdSense. Google AdSense pa pran yon goud sou ou. Se yon bagay ki senp. Ou gen dwa fè 100 dola sou YouTube, m fè 100 dola sou YouTube, men m gen plis kòb ki vin jwenn mwen ke ou menm. Sa depan de ki kote w ap viv e ki bank w ap itilize. E ki kote m ap viv, ki bank m ap itilize. Se yon bagay ki senp, paske yo pral touche taks, e bank lan li menm li gen dwa di men konbyen kòb l ap touche sou tan kòb. Google AdSense pa gen okenn rapò ansanm avèk sa. Se klè. Lòt bagay ankò, ki tout bagay ou bezwen pou fè pou kapab kòmanse peye. Premye bagay lan se taks enfòmasyon an. Sa a fòk ou jere l. Si w pa konn kòman, videyo a sou chanèl lan. M konseye w fè yon tchèk si w pa konn kòman. Dezyèm bagay lan se enfòmasyon pèsonèl ou. Sa a fòk ou mete l klè. Idantite w, adrès ou, tout bagay nèt. E AdSense ap verifye adrès lan, l ap voye yon pin ladan l pou l wè èske se la ou ye vrèman. Sa fè 2. Twazyèm bagay lan, se yon metòd de pèyman. Ou sipoze chwazi yon metòd de pèyman AdSense ka peye w, swa pa chèk, swa pa account bank ou. Katriyèm bagay ou bezwen an, se kantite kòb AdSense mande pou rive an. E tout peyi pa nan menm kantite kòb. Gen dwa kote w ap viv lan, li mande fòk ou rive 100 dola. Gen dwa kote m ap viv lan, li mande fò m rive 50 dola, oubyen 30 dola, oubyen 20 dola. Tout peyi pa menm. E sa ka rive nou menm tou, men jeneralman tout pa menm. Se 4 bagay sa yo ou bezwen. Depi ou fin jere toule 4 bagay sa yo, mete w prè, Google AdSense ap peye w. E m p ap janm sispann remèsye w k ap gade videyo sa. Petèt ou poko abòne, ou di mwens ou abòne deja, ou pataje, ou like, ou kòmante, mèsi anpil. Men tout videyo ki sou chanèl lan se videyo k ap ede w. An reyalite, se pa views ke m bezwen, se pa abòne ke m bezwen. M jis vle mete w sou yon chemen ke w kapab itilize entènèt lan.